Paske chak moun dwe gen yon bagay nan, chak moun dwe gen yon bagay y ap okipe pou Lesenyè. Anndan legliz la pa gen dwa gen moun net. Chak grenn moun dwe gen yon bagay pou yo fè pou Lesenyè. Donk, ann al wè, ann al wè, ann al wè. 1 Korentyen chapitre 12, kreyòl n ap li. Ann wè kounye a kesyon kado Sentespri bay la. Tande byen. Tande byen wi. Kado Sentespri bay la. Tande byen wi, mezanmi. Frè m yo, mwen ta vle nou konnen sa ki vrè sou kesyon kado sa yo. Nou sonje lè nou pa t ankò gen konfyans, nou te kite yo mennen nou jan yo vle, devan zidòl ki pa t kapab pale. Vèsè 3, Se poutèt sa, mwen vle pou nou konn sa byen. Si Sentespri Bondye a ap dirije lavi nou, ap dirije lavi yon moun, li p ap janm ka di madichon pou Jezi. Konsa tou, si Sentespri Bondye a p ap dirije lavi yon moun, li p ap ka di Jezi se Senyè a. Atansyon, mesye. Gon gwo revelasyon la, mesye. Gon gwo revelasyon la. Ann ale, vèsè 4. Gen divès kalite don Sentespri a bay, men se menm Lespri Bondye a ki bay tout. Vèsè 5. Gen divès jan moun ka sèvi Bondye, tande byen, men se yon sèl Senyè a n ap sèvi. Gen divès kalite travay nan sèvis la, men se yon sèl Bondye ki bay chak moun travay pa yo nan tout sèvis k ap fèt. Tande byen, vèsè 7, Lespri Bondye a fè travay li yon jan nan lavi chak moun, men li fè l pou byen tout moun. Lespri Bondye a bay yon moun don pou l pale avèk bon konprann. 1, Tande byen. Menm Lespri a bay yon lòt moun don pou l pale ak anpil konesans. 2, Vèsè 9, Se menm Lespri a ki bay yon moun lafwa. 3, Se menm Lespri a tou ki bay yon lòt don pou l geri moun malad. 4, Jodi a, lè yon moun malad geri nan yon legliz, yo di se bòkò. Atansyon, mesye, atansyon, mesye, atansyon, mesye. Sa se kado Sentespri a bay, wi, mesye. Ki pou fè legliz la legliz, wi, mesye. Atansyon. Wi, wi, vèsè 9 la di, se menm Lespri a ki bay yon moun lafwa. Se li menm tou ki bay yon lòt don pou l geri moun malad. Atansyon, vèsè 10. Lespri a bay yon moun don pou fè mirak. Atansyon, mesye. Atansyon, mesye. Atansyon, mesye. Mesye, sa pa gen jwèt ladan l non, mesye. Nwa si blan. Mesye, sa pa gen jwèt ladan l non, mesye. Se sa k fè ke lè yon nèg pa vle li kreyòl, m ta manje w. Lè m wè w kole nan bout franse sa a la, ou konprann? Ou pa vle li kreyòl la, m santi m ta manje w. M ta manje w kankann. Wi, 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 wi. Vèsè 10 la di, Lespri a bay yon moun don pou fè mirak. Ok. Vigil, li bay yon lòt don pou l bay mesaj ki soti nan Bondye. Pwofèt la, wi, la. Li bay yon lòt ankò don pou l rekonèt travay move lespri yo ak travay Lespri Bondye a. Ou konprann? Paske nan legliz la, gen pafwa Satan fofile kò l la, ou konprann sa m di w la, nan antre la, sa vle di yon moun ki gen don disèneman, donk l ap di sa se dyab ki la. Atansyon, mesye. Anhan. Li bay yon moun don pou l ka pale langaj. Anhan. Avè Sentespri a, mesye. Li bay yon lòt don pou l ka eksplike sa pawòl langaj la vle di. Se sa l ye, mesye. M sonje ke, m sonje ke, nan legliz de Dye la pwofesi, donk lè m timoun m ap grandi, donk gon sèvant, lè w wè lonksyon, lè w wè lonksyon, e lonksyon anvayi l. Donk lè l ap lapriyè pou w wè langaj li chanje, l ap pale yon lòt langaj, langaj anj l ap pale. Epi se yon mesaj Bondye ba l pou l ba ou. Epi gen pafwa, gen pafwa, ou gade ou wè se yon lòt sèvitè ki te rele Pajo, se te yon granmoun. Epi l ap di men sa l ap di a. Paske trè souvan moun nan, le Sentespri de Dye sezi l, l ap ba w yon mesaj, ou konprann, men li konn pa gen kapasite pou ke l tradui sa li menm l ap di a. Ou konprann? Sa vle di gen yon lòt moun ki la kounye a k ap di men mesaj Bondye ba ou a, men sa l vle di, men sa l vle di. Donk, mesye legliz la konplè, mesye. Ok, vwala. Men se yon sèl Lespri a ki fè tou sa. Li bay chak moun yon kado diferan jan li vle. Mesye, ou wè tout sa yo la, tout dwe nan mitan nou la. Exactement. Ou wè tout sa nou repete la, si l pa legliz ou an, ou hors du sujet. Non, non sèlman tou, ou pral gon legliz ki klopi, klopan tou, nan mòd moun yo konn di l la. Legliz ou ap paralize. Paralize, Mwen menm, m pa vin di legliz batis, legliz mòmon, Temwen de Jewova, advantis, idantifye w pou w wè si w soti nan Bondye. Amèn. Mwen menm se la m ye avè w. M pa vin di w pannkotis, m pa vin di w metodis lib, nazareyen, e pa sa m vin di la. E pa sa n vin diskite la. Si reyèlman vre ou soti nan Bondye, sa n di la yo fò yo fèt nan mitan. Amèn wi. Amèn wi. Si legliz katolik se legliz Bondye li soti nan Bondye, fòk sa yo fèt. Egzakteman. Si mòmon soti nan Bondye, fòk sa yo fèt. Fòk yo fèt. Si nazareyen soti nan Bondye, fòk sa yo fèt. Egzakteman. Si batis soti nan Bondye, fòk sa yo fèt. Depi sa yo pa fèt non legliz. M sonje. Li pa legliz. M sonje pastè m te Li pa legliz menm. M te rive yon kote, donk pastè a te rele m m al adore pou li pandan yon semèn. Donk, epi, pandan m ap adore konsa, epi m tande lavwa de Dye di mwen, wè demwazèl sa a ou wè k kanpe devan w nan, li gen yon demon sou li, jis lonje men w sou li. M kanpe adorasyon an, m lonje men m sou demwazèl la, pastè a tou vire l ale. Kounye a, lè sèvis tèmine, pastè di sèvitè, nou pa konn fè demagoji sa yo legliz la. Wè, demagoji. Vwala. Wè, li di nou pa konn fè demagoji. Yeah, demagoji. Li di m sa, bon, m santi kòmsi m ta di w m rantre nan koki m. Paske m konnen ke ou pa ka kretyen san sa yo. Fò, sitou, sitou lè w se evanjelis, lè w se pastè. Epi tou, epi tou, tande byen, tande byen. Li di ke se kado ke Bondye bay e se sa yo ki fè legliz lan efikas. Efikas, egzakteman. Se sa yo, se pwodij, atravè pwodij, atravè siy. Tande byen, ban m di w yon bagay. Chak kote Jezi rive, li pa t janm nan pale anpil, non. Menm. Lè Jezi rive, l di de pawòl, epi pandan l di de pawòl la, epi l di w men sa m vle di a, li eksplike w li. Sa pa gen jwèt ladan l, mon ami, sa pa gen jwèt ladan l. Nou pa ka pran bouyi vide sa nan 21e syèk la. Donk, si w se batis, fòk sa yo nan mitan nou. Si w se advantis, ou soti nan Bondye, fòk sin sa yo la. Si w se temwen de Jewova, fòk sin sa yo la. Si w se katolik, fòk sin sa yo la. Si w se pannkotis, fòk sin sa yo la. Depi sin sa yo pa la, ou pa legliz. Ou pa legliz, sa fè paw w ap fè. M pa vin pale w de tewolojyen, ou konprann sa m di w lan, e ou te fè etid avanse. E pa sa. Depi sa pa akonpanye w, ou pa soti nan Bondye. Afè pa w. Donk, nou gen lòt tèks toujou, wi, nou gen lòt tèks toujou. Donk, sa n ap di la yo, mesye, ou konprann? Nou gen lòt tèks toujou. Tande byen. Nan Lik 13, le vèsè 10 a 17, tande byen. Tande byen, ou pral wè mèt levanjil la, kisa l t ap fè. Ann al wè. Nan Lik 13, le vèsè 10, 17. Alò, je m'excuse avant tout paske m ap li yon, m ap fè yon ti kout pye nan lang franse a la, ou konprann sa m di w lan? Non, mwen m ap ret nan kreyòl la toujou. Ya, ya, men li, men sa l di, men sa k levanjil la, men sa k levanjil la, men sa k levanjil la. Jésus enseignait dans une synagogue le jour du sabbat. Or, il y avait là une femme habitée par un esprit qui la rendait infirme. Depuis 18 ans, mesye. Atansyon, mesye. An pa jwèt ladann, mesye. Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Atansyon, mesye. Demon an depatcha l nèt wi, mesye. Lorsqu'il la vit, Jésus lui adressa la parole et lui dit, Femme, tu es délivrée de ton infirmité. Se sa, wi. Amen, wi. Se sa. Lè, si w ap pale de Jezi tout bon, Jezi ki te mouri, ki resisite a, ou konprann sa m di w lan? Si l nan ou tout bon, fò w gen kapasite mentnan pou lonksyon akonpanye w. Paske kòm ou pral konprann ke ou pastè w rive yon kote w ap preche, epi anndan asanble a gen pakèt moun ki malad, gen tout sòt kalite de maladi. Ou fin babye kont ou epi lè w fin ouvri yo ale. Bon, m gon bagay m t ap viv. Non, poukò, poukò pastè François? An nou fin li tèks lan, an nou fin li tèks lan. Ou konprann sa m di w lan? Ou apot, ou doktè, ou pwofèt mentnan. Donk, Bib lan di, alò, Jezi ban nou la grande commission, donk se ale, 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 guérissez les malades, ok? Ok? Guérissez les malades, purifiez les lépreux yo. Donk, tout moun ki anba anpriz di dyab, donk se libere yo. Donk, mentnan, kounye a, mentnan, ann al wè, Jezi parèt nan sinagòg la, ok? Men fanm sa a, donk, ki kokobe depi 18 an. Pandan ke 18 an sa a fanm nan kokobe nan sinagòg la, mon ami, 18 an fanm nan kokobe a, mon ami, yo toujou vin avè l nan saba la. Yo toujou vin avè l la. Kounye a, mentnan, fanm nan devan mesye yo, chak jou, pa gen youn nan yo ki gen yon revelasyon ki di fi sa a la, mesye l avè nou twò lontan, mesye. Si n ap pale de Bondye ki kreye syèl yo aktè a, etanke Yahweh, etanke Rapha, fòk nou fè yon bagay pou fanm sa. Mesye, gade, fanm nan kòmanse, fanm nan kòmanse blanchi. Pa gen youn nan mesye yo ki ka di yon mo pou fanm nan. W ap wè ke imedyatman lonksyon rive. Lonksyon di fanm, m wè pwoblèm ou. Jodi a, ou delivre. A pa gen jwèt ladann, mon ami. E tout kote pa gen siy sa yo, lonksyon pa la tou. Non, lonksyon pa, non, lonksyon pa la. Non, nou pa menm bezwen pale de lonksyon. Sentespri pa la menm. Sentespri de Dye pa la. Pa la menm. Mwen menm, ban m di w, m toujou pran, m toujou di sa. Sa ka rive ke ou gen kò, ou gen nanm, ou gen lespri, men ou pa gen le Sentespri de Dye. Ou ka pastè, ou pa gen le Sentespri de Dye. Ou ka apot, ou pa gen le Sentespri de Dye. Ou ka pwofèt, ou pa gen le Sentespri de Dye. Ou ka doktè, ou pa gen le Sentespri de Dye. Ou ka evanjelis, ou pa gen le Sentespri de Dye. Paske le Sentespri de Dye, etanke pote non teyòs, ki pote non pakletos, mèt, doktè, anseyan, pwofesè, gid, zanmi, konseye. Donk, li etanke le gran gerisè, donk li pa ka la pou l pa fè l wè, pou l pa fè w wè l. Jamè non. Sentespri de Dye pa pon kote pou l fè silans. Sa w di a tèlman bèl, pastè. Se sa k fè avan, gen de sèvis m konn ap swiv, avan yon kantik chante Sentespri fò w santi l la. Non, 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 non. On lòt atmosfè, ou santi atmosfè a chanje. Tande, pastè François. Ou konprann, non? Li abite nan ou. Egzakteman. Li abite nan ou. Sa vle di imedyatman ke depi ou wè ke ou pastè w nan fè lojik, ou se twa moun ou ye. Kò, am, espri. Sèlman. Sentespri de Dye pa la. Pa la, wi. Sa m di l klèman, byeneme. Donk, gon dezyèm pèso, gon katriyèm pèsonaj ki ka antre anndan w. Lè w pa gen Sentespri de Dye, fòk gon demon farizyen k antre anndan w. Egzakteman, paske li p ap vid. Kò a pa ka vid, monchè. Kò a pa ka vid. Sa vle di, ou la, ou te vle di yon bagay? Lè demon sa antre anndan w, li fò chita sou lojik. Men se sèl, se sèlman sa. Ou inyore lapawòl de Dye. Non, e pa inyore, w ap tòde l menm. Gon bagay ou t ap di avan yè, pandan w t ap fè yon kwazad, m pa konn, m pa sonje nan ki espas. Donk pandan pastè ap preche poutan li gon lejyon, li gon Wi, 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 wi. On pastè ki rele pastè Fénelon. Wi, pastè Fénelon, Sen-Lwi di Nò. Sa te vrèman, e pou moutre w ke, e pou moutre w ke, se pa paske moun nan pastè, donk pou moutre w ke l ka chase demon, men se yon kesyon de kado a, èske ou menm ou gen kado a? Se yon kado li ye, se yon kado li ye, èske w aksepte kado a? Se yon kado li ye. E sa fè ke chak moun k ap koute m la mentnan, gen youn nan kado sa yo ou genyen. E le pli souvan tou, Bondye konn, paske Labib di ke depi w pran Jezi, ou gen kado a. Le pli souvan gen moun ki konn genyen, epi l met kado a deyò. Wi, epi l ranplase l pa yon lòt. Li ranplase l pa yon lòt. E depi w mete l deyò, l ap ranplase. Non, se tou nòmal paske kò a pa ka net. Li p ap ret vid. Ou konprann? Tande, tande byen, tande byen wi. Donk, Lik 10, alò, Lik chapitre 13, le verset 10 à 17. Donk, ok, epi, nan ki vèsè m te rive la? Vèsè 18, ok. Ok, 18 ans, ok, voilà. 18 ans, elle est courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Lorsqu'il la vit, Jésus lui adressa la parole et lui dit, Femme, tu es délivrée de ton infirmité. Tande byen, il pose, tande byen, il posa les mains sur elle. Wow! Il poze men l sou fanm nan. Immédiatement, elle se redressa. Sa se travay lonksyon, mesye. Legliz la pa ka viv san sa, mesye. Yes. Et elle se mit à célébrer la gloire de Dieu. Ah là là. Exactement. Sa vle di, fanm nan kokobe lontan, li pa ka mache. Men imedyatman, lonksyon poze men sou li. Lonksyon di depi jodi a, mache dwat. Epi fanm nan kanpe, l mache dwat. Epi l kòmanse ap bay Bondye glwa. Wè, l kòmanse ap bay Bondye glwa. Gen moun pou l konvèti, fòk gon mirak ki fèt. Amèn wi, amèn wi. Aklè, mesye. Non, li osi klè tou. Aklè, mesye. On mirak tou ka atire on moun vin pran Kris. Bon, mwen menm, bon, mwen menm, Pastè François, bon, mwen m di l mwen menm. Bon, mwen menm, bon, ou a manje kòm pi byen sou chèz la. Ou konprann, m ap veye pou m pa tonbe sèlman. Ou konprann, chèz la on ti jan wo. Tande byen, Pastè François, mwen menm, mwen m di l, mesye. Sa se yon wont li ta ye pou mwen, mesye, pou m kite yon masonlòj ta pwisan pase m, mesye. Non. M pa ka kite yon masonlòj pwisan pase m, mesye. Oh, sa t ap dwòl nèt. Mesye, m pa achte l, se yon kado yo bay, mesye, yon kado yo bay, mesye. Bon, ou ka konprann, ban m fè yon ti Bon, sa se frekan li ye, Pastè François. Sa e frekan li ye. Sa non, sa plis kon frekan. Wi, frekan li ye. Sa plis kon frekan. Bon, pou m ta kite yon ti ougan, mesye. Yon ti ougan pwisan pase m, mesye. Men mesye, m ap manje manje Bondye, m ap bwè dlo Bondye, mesye. Nèg k ap dòmi nan simetyè. Men mesye, nèg k ap dòmi nan simetyè, mesye. Anba labou nan tè. Ah non. Eh mesye, pou m ta kite nèg sa pwisan pase m, mesye. Oh! Hein? Ah, bagay la rèd wi la. Non mesye, non mesye, non mesye. Levanjil la pou piyay li, mesye. Gen anpil moun ki gen nan men yo. E sa k fè tou, fò m di w sa pastè, ou konnen gen anpil pastè, e le pli souvan, yon fwa m te di li, donk ou ka dòmi la aswè a demen maten, ou leve ou jwenn yon moun di w se pastè. San se vrè ke ou pa konnen ki revelasyon ke l te jwenn, ki konvokasyon ke l te jwenn. Wi, non, yo anpil, yo anpil, wi. Pastè François, tande non, gon seri de revelasyon nan tèks sa ki tèlman bèl. Il posa les mains sur elle. Se il sa reprezante Jezi mentnan. Ou konprann? Epi, imedyatman, elle se redressa. Et elle se mit à célébrer la gloire de Dieu. Tande byen, an pren. Ok, mais le chef de la synagogue, tande byen, tande byen, tande byen, tande byen, wi. Tande byen, mesye. Mais le chef de la synagogue, indigné de ce que Jésus avait fait, une guérison pour une guérison un jour de sabbat. Tande, tande, tande byen, tande byen. Men inyorans n ap viv jodi a la. Pou yon moun malad, mesye, pou Jezi kanpe, pou Jezi geri fanm nan. Epi menm nèg ki gen Bib, ki gen woulo liv la nan men yo, k ap repete non Bondye, yo leve kont Jezi pou sa wi, mesye. Sa fè m santi ke. Pale avè m non, pale avè m, pale avè m, pale avè m. Sa fè m santi ke. Pale avè m, mesye, pale avè m. Gen de pastè alò, fò m di sa, paske se pastè yo ki kondwi legliz yo. Wi, fò di l menm wi. Gen de pastè sèvitè ki gon fidèl ki malad legliz li, li konseye l al ka bòkò. Wi, non, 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 men, tande men, si w pa gen onksyon, ki kote pou w ale? Egzakteman. Kay bòkò. Non, si w pa gen onksyon, ki kote pou w fè? M ap di w sa klè. Ki kote pou w fè? M ap di w sa, sa m ap di w la, se bagay m viv menm wi. Wi, wi, wi. M kwè gon sèvis ki t ap fèt nan legliz, donk m pa ka site non pastè a. Non, pa men site non, non, m pa nan site non. M pa nan site non, non. Epi, pandan pastè a wè demon ap tonbe, demon ap tonbe, epi l al chita nan biwo a. Wi, l al chita nan biwo a. Paske se envite l te envite sèvitè a. Wi, wi. Epi Lespri de Dye kòmanse fè travay li nan asanble a. Epi lè pastè a wè sa, li moute l al chita nan biwo a. Frape pòt, pastè pa janm soti. Lè pastè pral ouvri pòt la, se lè sèvis fin tèmine, epi l bese ti tèt li anba tòl la pou l wè si pa gen moun. Non, non, tande, se yon fakilte li ye. Ou menm fò, kòm m ta di w, fò w an mezi ke pou resevwa don sa, pou resevwa kado sa. Donk, si w pa resevwa l, w ap toujou wè, w ap chita dèyè biwo w. Tande byen, ou konn sa k fè m mal nan dosye a, nan dosye fanm 18 an an? Se paske fanm nan te la avèk mesye yo. Avèk mesye yo, se sa k rèd la, se sa m di w. Ou konprann? Fanm nan gen 18 an nan sinagòg la. Ou konprann? Nan sinagòg la. Nan espas la, nan lye a, kote y ap site non Bondye, 18 an! Fanm nan gen la. Epi mentnan, epi pa gen youn nan yo ki ka di fanm leve kanpe pou mache. Paske tout kote, tout kote le Sentespri de Dye ye, fòk gen pwodij, fòk gen mirak, fòk gen dè siy ki fèt mentnan. Fòk gen de bagay ki revele. Epi mentnan, imedyatman, Jezi di fanm nan, lè a rive kounye a w delivre. Jezi poze men l sou fanm nan, fanm nan kanpe, fanm nan leve l mache. Fanm nan kòmanse louwe non Bondye. Menm kote a mesye yo fache. Men, moun ki fache yo, ougan ou te ye? Non. E pa ougan ou te ye non. Menm nèg ki konn pawòl la. La pawòl wi. Yo gen bon dyab. Yo gen bon dyab aram nan. Yo gen bon dyab aram nan. Sa vle di ou konprann yo gen bon dyab aram nan. Men yo pa genyen, tande byen, yo pa genyen lonksyon ki se le Sentespri de Dye. Ou konprann nan anndan yo. Paske nenpòt kote Sentespri de Dye ye mentnan, li pap dakò pou l ret anba tab. Non, li pap dakò. Li pap dakò. Vwala. Indigne de ce que Jésus avait fait une guérison un jour de sabbat, dit à la foule. Wè, sa vle di nèg yo, nèg yo, nèg yo ekspoze Jezi la. Kounye a, y ap moute tèt foul la. Ou konprann? Sou do Jezi, wè. Il y a 6 jours pour travailler. Wè, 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 nan mouvman yo kwè. Nan mouvman yo kwè. Yo di Jezi, ou te gen tan pou fè, pou te fè bagay sa. Ou konprann? Men jodi an la, se yon lòt bagay n ap regle. Wè, wè, bagay la. Sa se mouvman. Ou konprann? Mouvman. Venez donc vous faire guérir ces jours, alors ces jours-là, et non pas le jour du sabbat. Waw, mesye. Ipokrit farizyen yo wi la. Yo fache konplètman, yo vle devore Jezi. Yo vle manje Jezi pou mirak la k fèt la. Le Seigneur lui répondit en ces termes. Ipokrit. An wi, men Jezi met nan bòn yo la wi. Men men ni mesye, mesye wi. Ou konprann? Men, depi yon pastè pa kwè nan mirak, ou wè, egzante l. Ou manke. E pa, ou pa ka di w manke, m pa nan mo sa. Egzante moun sa. Egzante moun sa. Mwen pastè, m p ap rele l pastè non, m ap rele l bòkò eklere. Paske sa Bib la di w pa ka kanpe kont li. Oh, bòkò eklere la fon demonstrasyon wi. Bon, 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 m di w. Tande. Gen bòkò la. Bon, bon, m di w. M gon kouzen m ki ougan. M di n sa deja, m ban nou ilistrasyon sa deja. Ok, gen yon dyaspora Ozetazini ki nan travay epi mentnan. Ah, m rekonèt li. Ya, pandan ke. Istwa sa. Pandan ke misye nan travay la, epi gon moun ki fè misye yon pwomès. Epi kounye a, misye tèlman konnen moun sa a se yon moun ki pa nenpòt moun, depi l fè w pwomès, l ap manje w. Epi mentnan, epi kounye a la, epi imedyatman, moun nan di konsa, se, m ka tchwe w, m ka manje w, ou konn ki moun m ye, ou konprann sa m di w la, nèg twou di nò pa jwe, nèg Latibonit pa manyen, yo fò nan poud yo, ou konprann, nèg nan sid wi, ou konprann, nèg Bonbadopolis pa jwe. Epi kounye a la, epi mentnan, epi misye, kè misye kase, kounye a, misye kòmanse pè, misye.